konnen pafwa gen moun ki trè stipid. Pou yon gato fè tout pale anpil sa, yon gato, bon, manman timoun nan gen dwa deside ki tip de gato li vle. Lòt moun ki nan domèn nan tou gen dwa di ke gato sa pa apwopriye avèk timoun. Men m pa wè poukisa tout pale anpil sa. Epi, madam nan, chak moun ki di yon bagay, li oblije ap ba l yon repons. An nou tande Lynn, li menm ki t ap bay enpresyon pa l, ki t ap bay opinyon l sou sa ki pase a, e kòman li konprann sa. Manman ti zanmi, ou pa ta fè m sa. Jan m byen avè w se mòd gato sa w ta pral fè pou ti zanmi. Ou pa t rele m nan telefòn ou te di m sa. Mezanmi, gato a sanble yon gato 16 an. Oh, madanm, leve eskanp figi w. Alò, pawòl sa yo, se grangou k di yo. Pawòl sa yo, se moun paran yo pa t janm te konn leve nan ba yo manje gato. Yo te konn ap mache al devan pòt ka moun, al manje ti moso gato. Jodi a, yon gwo gato deranje yo. Y ap gade dekò, yo pa konnen, l'art est universel. Chak moun renmen sa pou yo renmen. Si w ta wè mwen Lynn ta foure bouch mwen pou m ta di manman ti zanmi gato sa l te fè ti zanmi an pa bon, se sa k rele soumoun nan, se sa k rele nan kòlèt, se sa k rele pis. Paske lè manman ti zanmi t ap pouse ti zanmi m bat la, si se sa pitit li te mande l l ap fè pitit li plezi, m pa gen nil dwa pou m vin foure kòlèt mwen parèt hein. Anpil nan moun k ap kòmante yo, se milèt ki ap pale pou yo. Yo pa konn sa rele fè pitit. E nou pap janm genyen paske nou pap konn sa rele pou n fè edikasyon pitit. Nou pa valorize pitit moun, nou derespekte pitit moun. E pa pwoblèm gato a n genyen. E pwoblèm grangou. Nou mache mande, n ap mande prete tout jounen. E ou konn sa k fè n ap mande prete? Ou konn sa k fè n egri de moun? Se paske menm telefòn ki nan men w lan. Olye se fache w fache poutèt ou wè gwosè gato sa w pa ka manje, ou te gen dwa pran telefòn ki nan men w lan, ou pataje gato ti zanmi an tout kote, manman ti zanmi ta gade l ta wè, ou kase dwèt ou nan pataje l, li ta di w ban m voye yon 50 dola ba ou. Ou pa ta bezwen se yon nèg pou w ap mande 50 dola. Se egri nou, se move konpòtman nou ki fè jodi a nou nan mizè nou ye a la a. Alò pou yon gato fon deba, ou pa ta ka itilize rezo a pou fè yon bagay better than that? Alò ti zanmi dwe sijè w. Si w ap ba l laj, ou ka ba l laj ou vle, men ou pa ka ba l laj ou. Ou pa ka ba l laj mwen. Ou konprann? Sa vle di l pi piti pase w. Alò se sou li pou w ap monte pou yon ti limyè. Alò tout pawòl sa yo n ap di a jis pou n kapab site non ti zanmi. Jodi a kite m di w, telefòn ki nan men w lan, ou pa bezwen ap chèche limyè sou yon moun pou se desann w ap desann li. Lè w voye moun moute, ou jwenn limyè, e ou jwenn limyè a santi bon, ou jwenn li nan bon kondisyon. E w a sezi wè sa. Lè w renmen moun, w a sezi wè kòman richès vin jwenn ou. Ou p ap gen pwoblèm pou bay moun lanmou lè w renmen moun. Paske w beni. Nou di tout pawòl a bouch nou. Ti zanmi sanble yon granmoun. O, m pa konprann kòman ti zanmi ye la. Sa w konnen? Lè manman w ak papa w t ap leve w, li te di w pa leve tèt gade granmoun. Kite m di w ti cheri, an plen venteyinyèm syèk, pa leve pitit ou konsa si Bondye ap ba w posiblite pou gen youn. Lè w ap pale a timoun nan, gade l nan zye menm jan ansanm avè m. E sa k fè anpil nan nou pran foto ti zanmi, nou pran gato a, nou poste l, nou pa ka parèt figi nou. Gwo jenn fanm nou ye wi, avè w ou menm menm m ap pale. Pataje l mwen moun santi bon pou moun ki pran non ti zanmi yo, pran gato l ap pataje l tout kote a. Enhen, pataje l pou mwen, pou w wè si manman w te leve w tankou ti zanmi. Jodi a w t ap bezwen fè yon ti kòb sou rezo yo, w t ap parèt figi w, w t ap fè l. Ou t ap bezwen kache se dèyè foto ti zanmi. Ban m di w, wè wot tansyon an? Lè w vin pran ti priz ladan l, ou pa etenn li non. E si l vle debranche w, li ka debranche w. Nou pa gen respè pou pitit moun. N ap tann lè ti zanmi pa fè kontni nan kominote ayisyèn nan ankò. Nou pral twò kontan pou nou di, oh gade li, ayisyèn nou ye. Nou se yon pèp ki renmen moun lè moun nan pa nan kominote nou. Menm jan ansanm ak gouvènman nou. Otomatikman ou gon paspò ameriken, ou gon paspò kanadyen, lè w ap antre an Ayiti ou se yon VIP. Tandike lè w se yon ayisyen kisa w ye? E konsa gouvènman an trete nou, li trete nou jan nou mande l la. Nou pa wè jenn fanm? M wè anpil jenn fanm ki konn ap mande m degouden. M wè yo wi ap poste gato a. Pou yo di manman ti zanmi pa t dwe fè sa. Ou konn sa manman ti zanmi ap regle? Yon jenn fanm ki rive nan peyi etranje, ki mare senti l nan tay li, k ap fè edikasyon pitit li, ki voye l lekòl. k ap fete fèt 16 an l, ki fè yon gato rèn pou li, nou toujou pantan. Tifi m nan ap gradye, m ba l rad maryaj, nou pantan. M achte l 300 dola, nou gen pwoblèm pase depi n wè lajan, nou grangou twòp. Nou nan peyi etranje n ap mande. Nou nan peyi etranje gason ap kraze nou. Nou nan peyi etranje nou stil pantan n pa ka leve tèt gad moun paske kè nou sal. Nou pran tan nou pou n veye afè moun. Nou nan kòlèt. Se fèt pitit moun nan l ye. Li fete l jan lide l di l. O gato sa manman ti zanmi met nan figi moun nan figi kiyès? Li mete l nan figi m paske l konnen m kontan m ap fete ansanm avèk pitit fi li pa mete l pou ou. Se soumoun ou soumoun ki fè w al pale de li. Li pa t mete l pou ou. Kote w te konn ti zanmi? Kote l soti? Kote l t ap viv? Alò lefètke w wè yo ba w yon bagay pou gade, li pa ba w dwa pou foure konsa, dekole nan kòlèt moun. Se chyen ki nan eta sa.